djanm jere mwen. Tchèk tchèk, bonjou, bonswa ak tout abòne Jòkenley Fotografi yo. Bon, m t ap fè yon ti tcheke sou Rutshelle Guillaume, m pa la ankò. Se yon bèl mizik ke mwen mwen konn enjoy e anpil nan nou renmen tou. Jodi a la m fè videyo sa spesyalman pou m kapab fè yon ti pale nou de mizik sa e vin avèk baz la pou nou konnen kòman mizik sa rive pwodui, kòman l fè fèt. Ok, vrè rezon yo kòman sa ye. Ok, mizik sa, èske nou konnen se Kadilak Mesaje a ki pwodui mizik sa avèk Rutshelle Guillaume? Non, nou pa t konn sa. Men nou renmen mizik la, n ap enjoy li. Men se yon bèl mizik. Felisitasyon a Kadilak, felisitasyon avèk Rutshelle Guillaume ki fè bèl travay sa. M pral pèmèt ou tande nan yon emisyon kote ke Kadilak Mesaje a fè konnen ke mizik sa, se li menm ki pwodui li pou Rutshelle Guillaume e nan ki kontèks, men kòman sa te ye. Rete konekte. Ou menm ki poko abòne, mwen envite w fè sa kounya. Abòne pou pa rate videyo nou gen pou n lage yo. Rete swiv, gade videyo a jiska lafen e pataje l pou nou silvouplè. Tchaw! Te gen yon atis m ap ekri yon mizik pou li ki vrèman mache, e yon mizik ki fè siksè sou albòm li. Li gen tan plizyè milyon. Bay kredi a non. Non, pa pran kredi. Li te di sa, pa pran kredi. Non, ok, pa egzanp, m konpoze yon mizik sou albòm Rutshelle la. Ki mizik? Pa la ankò a. Pa la ankò a se mizik pa w? Yeah. Imajine w, li vin nan studio a, li pral vwayaje, li mande m fòk kòmsi pou l achte, kòmsi mizik oubyen pou n di l, ba l yon mizik m te gen deja. Nan tout sa m te gen deja. M di non, sa m te gen deja yo m renmen yo, mizik m pral sòti, ann kouri fè yon bagay. Li di. Ou fè yon bagay avè l pandan l vin mande w fè yon mizik, li pa bagay ou te genyen. Kòmsi, non, li mande m kòmsi li p ap gen tan paske l ap vwayaje. Li p ap gen tan pou l fè yon bagay. Pou l fè yon bagay. But ba l nan youn mwen genyen deja yo, l ap gentan aprann li, chwazi youn pou l fè. M di non, nou pa bezwen anpil tan, nou bezwen 1 è de tan sèlman pou nou fè sa n ap fè a. Epi Magico m tou salye l la ki se beatmaker nou, frape beat la epi nan 30 minit nou mete sa n a mete epi l fè mizik la, mete melodi tout bagay epi n ale. Kòman ide a te kòmanse? Ban m yon ti anekdòt. Non men kijan, nou potko jwenn sijè. Pandan beat la ap frape, m di ok konn sa k pase? Ou konnen nan relasyon, e men kisa k konn ap pafwa, e gason konn ap rele manman pale pou rekonsilyasyon, ala ti n ap di n pa nan bagay sa, nou pa la ankò, n pa la nèt. Epi m vini, m jwenn ti melodi refren an, epi m jwenn pawòl yo, epi nou mete pawòl yo, n chita, epi mizik fini.